nou konprann bagay yo, mesye. A vle di mwen, ann fè yon ti kanpe la pou n fè yon ti pale, mesye. Ay, nou poko konn, fò n fè koze. A vle di, m di nou, depi nou ansanm avè m, kèlkeswa sa nou bezwen, fòk nou mande m. Lè m ap mache avèk nou an, nou bezwen yon bagay, nou pa mande m. E nou bezwen. Sa rele ipokrizi. E nou konnen nou pa gen pwoblèm. Talè, a monchè. A patwon, dat ou avè nou la menm. Gen yon kola ou ta achte pou nou chalè a. Oh, sòti, kola, sòti a, sòti a bon wi. Men kounya la, kote nou pral achte l la? Mezanmi, tout doktè lòk sa bèl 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 ou fini. Anben, fò n jwenn moun ki pou achte l pou nou. Fè moun pa Oh, gade, ok, n ap rele piti sa, ok, n ap rele piti sa, n ap fè l pou nou achte l. Yo, piti! Wi, sa k ye? M pale w, vini, vini, vini. Mwen menm ou bezwen? Wi, vini, avanse. Mwen menm wi? Wi. Mesye, m pa konn al nan baz non. M pa konn al nan baz non. Sa w konnen m bezwen la? Vini non. Wi. Ou konn sa w pral fè pou nou la, ou pral rann nou yon sèvis. Wi. Ok? M ap achte yon kola pou Fanfan. Zanmi m pa vle kola. Ah wi la. Yon kola pou Joy, yon kola pou Bosken. Yon koka, yon koka pou pote mwen. Ok, ou pral achte. Yon koka. Yon Guinness pou mwen. Yon Guinness pou ou? Wi. Ah bon? Mwen jere mon 7-Up frè. 7-Up pou ou? Yeah. Ok, men pou al achte. Ale, ale vit monchè. Ale vit, gade byen yo, yo, ale vit, m swaf men. Ale vit wi men, ou wè sa m di w lan? Wi. Ot chalimo tou? Konbyen kòb chalimo yo? Chalimo yo gratis wi. An, chalimo yo gratis tou? Wi. Anben ok, men sa w ap fè. Kite kola yo vin a chalimo yo, pa vre mesye? Oh! Mèt kaka ou menm, mèd.